M pa ka jwe wòl sè w la, m p ap kapab, Grèg. Ah, pa gen pwoblèm, cheri. Al eseye jere sa pou mwen. Si w renmen m tout bon, fè sa pou mwen. Ebyen oke, ban m ale. Ebyen oke, ale vit, m ap tann ou. Ey, demwazèl! Tann pale w. Bonswa. Men mwen, ou rele m nan. Wi, m wè w ap pase la e pandan m chita la ansanm avèk frè m nan. Epi m wè w ap pase, frè m nan di m konsa pou m pale ansanm avè w pou li paske li renmen w. Oh, jan m te wè a, e frè ak sè nou ye? Wi, frè mwen, gran frè mwen. Gran frè w? Wi. Jan m te wè nou te chita la. Wi. E flè sa ki ye? M konnen bagay 2 segonn, 3 segonn, mwen menm bagay nan inèdtan, dezèdtan m bezwen jodi a mwen resi. Dayè tou si w pa kapab, m ka al jwenn Grèg, paske Grèg konn frape m di. Ah bon, e tou nòmal pou Grèg frape w di, paske Grèg, ou se mennaj mwen, ou se madanm mwen, ou pa anyen pou Grèg. E tou nòmal pou l frape w di. Sa l ye, e mennaj mwen, fò m pwoteje w. Ou pa bezwen pwoteje m jodi a tande, fè kòmsi m pa t anyen pou ou. Fè kòmsi m se yon senp kliyan. Ah bon, ah, e sa fè Grèg pale m frape madanm li di a? Ah, ou frape madanm Grèg tou? Ah, e pa ou menm. Kòm m pa gen tan pou m pèdi w nan ale mwen. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Wi. E flè sa k nan men w nan? Non, sa e bagay patènèl. Sa vle di paran nou ki leve nou konsa. Depi n tou piti, li leve nou kòmsi nou youn gen lanmou pou lòt. Pandan m chita m ap pale ansanm avè l la epi l ban m ti flè sa. Bon, ou pa rekonèt mwen epi l voye vin pale avè m pou li. Non cheri, li pa bezwen rekonèt ou pou l renmen w non. Ou menm. Ou menm, ou pa rekonèt mwen, kòman l fè voye w vin pale avè m? M pa bezwen rekonèt ou pou m vin pale ansanm avè w paske se frè m li ye, m fè devwa m. E ou k pòtpawòl li? Si l renmen m, m panse l ka rive sou mwen. Non cheri, ou konnen fi a fi nou ye. Gen bagay m plis ka pale ansanm avè w ke li. Pandansetan ke nou pa zanmi, pa vre? M konnen nou pa zanmi. Ou pral kote l? Ya. Bon ale. Ooh, baby pa fè m regrèt. Ah, mwen panse m pran retrèt. Te ba w tout sa w bezwen. Frero. Sista. Men ni wi, men demwazèl la te voye m rele a wi. Salut chérie. Salut jeune homme. M pa bezwen mande w si w anfòm ou anfòm deja. Gras a Dieu. Ok. Mèt deplase frè m. Bon, ou ka fè yon ti deplase, m ap fin pale ak demwazèl la apre sa. Bon, n a fin pale. Ok. Dakò cheri. Bon, m panse ou konn rezon k fè w vin la deja. Non, m poko konnen non. Non, m panse sista m ap di w tout bagay. E sè w tout bon? Wi sè m, ou gen dout de sa? Ya. Non, e jan paran nou leve nou kòmsi nou alèz, kòmsi pa rapò avèk ti flè. Nou pafwa nou toujou vin nan yon lye kòmsi vin pase yon moman, men e fason nou leve a. Ok. Bon, m panse ou konn rezon an deja, m ta renmen gen kontak ou yon fason pou nou ka kontinye pale paske ou anplis m pa vle rete w sou wout ou. Bon, pa pwoblèm. Epi ok, w ap just ban m nimewo a epi n ap kontinye pale. Ok. Ou si ke l bon? Ah wi. E non an? Dada. Ebyen dakò. Anchante Dada. Dakò. M te kontan wè w. Mwen menm tou. Dakò, pwochèn fwa. Dakò. Kounye a la frè, se pa frè ak sè w jere avè m, pa vre? Ah cheri, ou konn tout bagay deja. M te gentan di w tout bagay, ou konn tout bagay. M pa kwè sa yon pwoblèm pou ou. Grèg, m kòmanse fatige a bagay sa avè w wi. Ah cheri, ou kòmanse fatige wi sa. Ou konnen ou l ye, pa gen lòt moun ankò. Sa vle di tout sa yo e de pasaj yo. So kesyon kounye a, lè m pa, e pa wòl m ap fè zanmi m kouche avè w, se wòl sè w mwen jwe, m kòmanse pa ka, m pa ka sipòte bagay sa ankò mwen menm. W ap oblije sipòte l si w renmen m tout bon. W ap sipòte l lè w konn bagay la a mouli. Menm si sa cheri, ou pa ka fè m pase mizè konsa. Cheri, ou pale twòp tande, an pasan n al lakay la nou pral pase yon bèl moman la. Bon ale non boo. Ou toujou ap konvenk mwen. Konvenk ou. Delivre tout kè m ba ou. Depi jan mwen te damou. E santi m vin yon lòt moun. Men kounya w lage m nan tou. Delivre tout kè m ba ou. Depi jan mwen te damou. E santi m vin yon lòt moun. Men kounya w lage m nan tou, baby. Sa w pral fè la kounya la? Soti m ap fè la menm. E poutan e soti m pral soti a madanm mwen lakay la n prale la. Ah ebyen sa w panse menm. Jan ou te di ba yo, n ap jere yo. Ebyen, w ap tou al a pa m nan epi mwen m pral a pa w la. Ebyen ok, frape pa m nan, m ap frape pa w. Mwen vle w toujou sonje sa, si w gen yon rèv, pa ezite goumen pou w reyalize l. E si w vle moun ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Travay si w vle jwenn siksè. Yon moun ki pa travay p ap janm fè siksè. E sèl kote ou jwenn siksè avan travay, se nan diksyonè. Pour reprendre une belle formule de Pierre Corneille, aux âmes bien nées, la valeur n'entend point le nombre des années.